se Philibert, n ap di w bonswa. Nou menm se JRJ 509, nou antre lakay ou, nan kad emisyon ke nou fè, nou toujou pale avèk peyizan yo pou nou konnen kisa k ap fèt, men ou se yonn nan peyizan non site anpil nan peyi a epi nan zòn nan, kòm yon moun ki gen plis bèf. Nou ta renmen konnen kisa k fè sa pou ban nou sekrè a, e se nan kad sa a nou antre lakay ou jounen jodi a pou nou fè yon ti pale ansanm avèk ou. N ap di w bonswa yn fwa ankò. Mwen m ap di w bonswa epi m ap di bonswa tout fan JRJ yo epi m ap di nou byenvini nou lakay nou, nou lakay yon gran don ou konprann epi m pwofite talè talè nou pral fè m popilè. Alèz. Ou deja popilè. Oh, ta di nan JRJ m popilè. Oh, mèsi, mèsi, mèsi. Byen kontan, m byen kontan. Nou lakay yon gran don e nou pral reponn tout kesyon. Ou ka poze nou kesyon, n ap reponn. Premye kesyon nou pou ou, e m panse fan yo tou ap satisfè de kesyon an, se kisa w ba bèf yo manje k fè yo gra konsa? Oh, ou bezwen konn kisa m bay bèf yo manje ki fè yo gra. Nou poko di m kiyès ladan yo. Paske m gen de tip de bèf. Nwa, blan. Bèf blan yo. Oh, ou vle konnen pou bèf blan yo? Oh, bèf blan yo, m ba yo manje sondebe. Se sa k fè yo gra konsa. E pou bèf nwa yo? Menm bagay la m ba yo tou. Ok. Men bèf sa yo, pou jan w pran swen yo, ba yo manje sondebe, ou ka di nou konbyen galon lèt bèf sa yo ba ou pa jou? Oh, ou vle konnen ki konbyen galon yo bay pa jou? Men ou poko di m ki bèf, èske bèf blan oubyen bèf nwa yo? Bèf blan yo. Oh, bèf blan yo, yo ka ban m 20 galon lèt pa jou. E nwa yo? Menm fòs la tou. Ok. Twazyèm kesyon nou pou ou jounen jodi a, mesye Philippe, èske ou ka di nou èske ou gen yon kote espesyal ou fè pou bèf sa yo pou yo dòmi? Ki kote yo dòmi? Waw, ou kòmanse ban m pwoblèm. Chak fwa ou poze yon kesyon, ou pa presize kiyès nan bèf yo. Èske bèf nwa yo oubyen bèf blan yo? Blan yo. An, blan yo, m mete yo yon kote espesyal, se sa fè yo, m pa kite lapli mouye yo, se sa fè yo tout, yo viv lontan, epi yo fè anpil pitit. A, men sèl sa nou pa konprann nan repons yo, lè m poze w yon kesyon, ou toujou ban nou menm repons konsènan bèf yo. Kisa k fè sa? Oh, ou bezwen konnen? Yeah. Sa vle di ou bezwen fanatik JRJ yo konnen tou? Yeah, yo bezwen ta renmen konnen. Se pou yo m vin la. Ok, ok. Ou vle konnen vre? Yeah. Paske tout bèf blan yo se pa m. E bèf nwa yo? Pa m yo ye tou wi. Oh, mèsi anpil mesye Philibert. M espere ke fan JRJ 509 yo ap konprann ou. Ou menm se yon Philibert tout bon.